Bonjou, bonswa, sa depan de lè nou pral gade ti videyo sa. Bonswa ankò medam mwen yo, kòman nou ye? Mwen espere nou tout anfòm avèk Jezi. Jodi a mwen vin montre nou cheve a. Paske mwen te lave cheve a ansanm avè lalwa, avè lèt kokoye a, m pa te ko montre nou l. Men kòman cheve a ye pandan m fin lave l la. Cheve a vrèman dou. Cheve a vrèman dou, cheve a vrèman bèl. Kounye a la m pral pase yon ti lwil. Yon ti lwil lalwa. Lwil mwen te pral prepare ansanm avè lèt kokoye a ki se lwil lalwa. Mwen pral tou pase l pandan m ap montre nou cheve a. Men li menm, li fè tankou se yon pomad. Mwen konn montre nou l deja. Epi tou, mwen fè ti videyo sa jis tou pou m ka pwofite remèsye chak moun ki abòne ansanm avèk chanèl la pou mwen. Mwen di nou mèsi anpil, nou fè kè m kontan, nou abòne, nou like, epi nou kòmante, mwen di nou mèsi anpil. Paske chanèl la rive 1000 abòne. Paske mwen t ap tann 1000 abòne sa lontan, kounye a li rive 1000 abòne. San nou menm, chanèl la pa t ap ka rive 1000 abòne. Se gras a nou menm, gras a sipò nou ki fè chanèl la rive 1000 abòne. Men travay la poko fini, travay la fenk kòmanse paske se pa sèl 1000 abòne a nou bezwen. Nou toujou kontinye gade videyo yo, pataje yo, like paj la pou nou kontinye ede mwen, paske mwen bezwen 4000 è pou mwen ka monetize chanèl la. Si chanèl la pa monetize, YouTube ap bloke chanèl la. Nou pap ka jwenn bèl ti videyo sa yo ankò, mwen pap ka pote ti trètman natirèl pou cheve nou, mwen pap ka fè sa paske chanèl la ap bloke. M ap mande sipò nou plis toujou pou chanèl la ka kontinye travay, pou chanèl la ka rive 1000 abòne, pou chanèl la ka monetize, pou nou ka toujou gade chak ti videyo mwen lage. M konnen nou renmen m anpil e m renmen nou anpil tou. N ap toujou fè sa pou mwen. N ap ede m fè 4000 è a pou chanèl la ka monetize. Paske m konnen nou pa ta renmen chanèl la pèdi. Nou ta toujou renmen pou chanèl la ka toujou la, pou l toujou pote bon bagay pou nou. Mwen ap trase cheve a. Mwen pral pase lwil la ladan li. Nou medam pa neglije pase lwil la. Pa neglije fè trètman yo pou cheve nou. Paske li bon anpil, anpil, anpil. Mwen toujou fè l. Si m pa trese l konsa, m p ap ka pase li paske cheve yo twò long, cheve yo pral kale mwen. M ap trese bò sa de dwèt pou m ka pase lwil la ladan. Jodi a la mwen p ap mete fil non. Mwen p ap mete fil paske mwen fenk lave li. Mwen p ap mete fil ladan. Mwen te gentan mete fil lè m te fin lave l la deja. Men li. Mwen te gentan mete fil. Kounye a la mwen apèn retire fil la. M ap fè yon ti kite l konsa. Pou m pase, pou m ka pase e bagay la ladan. Pou m ka pase lwil lalwa ladan. Pa neglije fè l medam, pase l devan tèt nou tou, pou devan cheve yo ka pouse, paske m pa renmen lè devan cheve ap manje. Fò nou pase lwil la devan cheve nou, pou devan cheve a ka pouse. M pral trase li, m ap fè l 4 pye. Medam pa bliye Jezi renmen nou. Jezi renmen nou anpil. Pa bliye Jezi pa lwen pou l retounen. Jezi ap retounen. Ou menm ki poko fè sa, ki poko asèpte Jezi nan lavi w, fè sa. Paske Jezi pa lwen pou l retounen. O dènye jou a pral gen anpil rele, anpil kriye, anpil rèl. Degaje nou medam, met Jezi nan panye nou, met Jezi lakay nou, met Jezi nan dyakout nou, paske tout moun ka fèt san, ka viv san Jezi, men yo pa ka mouri san Jezi. Pito pase tout vi w sou tè a w ap viv san Jezi, men bat pou pa mouri san Jezi. E ou pa konn kilè w ap mouri. M ka pale avè nou kounye a la epi m ka sot tonbe devan kamera la epi m tou mouri wi. M pa konn kilè m ap mouri. Anpil moun toujou di ya gentan. Ya gentan asèpte Jezi. Men demen pa pou ou, apre demen pa pou ou, moman yo k ap vini an pa pou ou. Se pandan w ap viv la, pwofite fè sa. Dakò medam, m konnen n ap dakò ansanm avè mwen, nou p ap fache, paske m pale nou de Jezi, paske Jezi, nou pa ka viv san Jezi. Si se pa t gras a li menm, ni mwen menm, ni ou menm, nou pa t reziste ankò, nou pa t ap la ankò. Se gras a Jezi ki fè nou kanpe vivan toujou. Fò nou pale de li. Nou pa ka pa pale de li. M pa fè l anpil pye non, nou pral trese l 4 pye. N ap fè 2 pye chak bò. Nou pa fè l anpil pye. Menm trase nou pa trase l byen. Nou annik grese li. Epi nou pral trese l. N ap trese l 4 pye. Nou pa fè l anpil pye. Pa neglije fè trètman yo, medam. Nou trese l konsa. Lòt semèn nan nou pral penyen yo de dwèt, nou pral penyen yo ti piti. De dwèt, nou pa ka penyen yo twa dwèt paske yo long, yo fen, lè w penyen yo twa dwèt, cheve a ka kase. Se poutèt sa nou pral trese yo de dwèt. Pou yo fè yon 15 jou avè de dwèt la. M toujou di nou sa medam, pa mouye cheve nou, pa mouye yo, paske lè nou mouye cheve nou, cheve ap kase. Pa mouye cheve nou. Lè w mouye cheve a, san w pap lave cheve a, cheve ap kase. Toujou mete trètman nan yo, se sèl lè nou pral lave yo pou nou ka mouye yo, pa mouye cheve nou. Mwen renmen trese cheve m 4 pye medam. 4 pye mwen renmen trese li. M trese l de chak bò pou lè m ap soti, m pa nan delage anpil pye. Mwen annik delage 4 pye yo epi mwen fè kenpòt penyen mwen vle. Men lè m trese l anpil pye, si m ap soti, li anpil pwoblèm pou mwen. Sa fè kenpòt kote m prale, m annik pran 4 pye cheve m byen rapid. Men sa te gentan delage paske l fen. Mwen trese li, li delage. Kounye a la m pral pran lòt bò a pou m trese li. M ap fè chak bò fè 2 pye, 2 pye. E pou nou toujou pase la. Pase nan rasin cheve, pase nan devan tèt nou, pou devan cheve yo ka grandi. Lè devan cheve yo manje, m pa tèlman renmen. M pa tèlman renmen lè devan cheve yo manje. Lè devan cheve yo manje, l pa tèlman bon. Mwen pase l nan rasin cheve a. Nou ka pase l nan kò cheve a tou. Nou ka pase l ni nan rasin nan, ni nan kò cheve a. Se mwen, paske m te gentan grese cheve m deja. M pa renmen lè cheve m tèlman grese. Mwen pase l sèl nan rasin nan avè devan tèt mwen. Paske se grandi nou bezwen cheve a grandi. Kò cheve a pa tèlman enpòtan, nou ka pase l nan rasin cheve a pou cheve a ka grandi. E gen anpil moun ki toujou ap mande m si se cheve m oubyen si se fo cheve l ye. Men medam, n ap gade byen, nou wè kòman m trase l. Lè fini nou wè lè m pral lave li, kòman mwen mete, aplike trètman yo nan cheve a. Nou gentan wè se cheve m li ye. Anpil moun pa kwè, yo di l pa cheve mwen. Cheve m li ye paske m pa konn mete ni pèmanant, ni grèf, okenn fo cheve. Mwen pa konn mete bagay sa yo. Ni bijou, bagay sa yo, m pa konn mete yo. Zanno, bagay sa yo, m pa konn mete yo. Chèn, m pa konn mete yo. Mwen toujou kite kò m tou senp. Jan Bondye te fè m nan, mwen kite l konsa. Lè m di sa, m pa di yon moun pa mete l non. Yon moun ki renmen l, m pa di moun nan pa mete l. Men mwen, pou mwen menm, mwen pa konn mete l. Lè w fè l 4 pye, byen rapid ou fini. Li fè chalè, medam. Chalè a kòmanse nan Brezil serye la. Li fè chalè anpil, anpil, anpil. Nan Brezil se pwoblèm. E fredi a ou pa ka sipòte. Chalè a ou pa ka sipòte. Mwen fini, medam, mwen fini. Mwen pase dèyè tèt mwen. Mwen fini. Men lè yo pa trese avè fil, medam. Nou wè kòman yo ye? Lè yo pa trese avè fil, men longè yo. Yo toujou long. Menm lè yo pa trese avè fil, cheve yo toujou long. Mwen fè yo 4 pye. Mwen grese yo ansanm avè lwil lalwa. Men lwil lalwa. Mwen fè yo 4 pye. Depi nou jwenn lalwa, se pou nou fè lwil lalwa. Paske lwil lalwa bon anpil. Mwen pwomèt nou, m ap toujou pote ti trètman pou nou. M ap toujou fè yo pou nou. Malgre m pa ka fè yo tèlman dri. M pa ka fè yo tèlman dri paske mwen gen yon bebe la, bebe anmèdan. Mwen pa tèlman ka fè videyo, men a chak fwa mwen jwenn yon ti espas, m ap kapab fè ti videyo pou nou. Kòman pou nou pran swen cheve nou, cheve pitit nou. Kòman pou nou ka pran swen yo. M ap toujou fè sa pou nou. Mwen pwomèt nou sa. Kounye a m pral ranmase yo, paske m pa janm ka kite yo konsa. Anpil moun toujou bezwen mwen kite cheve m tou konsa, m pa kapab. Se sèl lè m annik lage yo sou do mwen, m ap soti. Se sèl lè sa m ka kite yo konsa. Mwen mèt penyen ti piti, dread. Mwen pa ka kite l konsa, fò mwen toujou antre yon barèt ladan. Lè l konsa, li pa fè m byen. Lè cheve a tonbe sou kò m nan, li pa tèlman fè m byen paske cheve a twò long. Toutan m ap vire, l ap vire nan tout kò m, nan tout kou m, l ap fwote nan tout vizaj mwen, li fè m mal alèz. Sa fè kenpòt jan m trese tèt mwen, mwen toujou, Mwen toujou rantre yon barèt ladan, mwen toujou ranmase l pou mwen rantre yon barèt ladan. Mwen fini, medam. Mwen fini. Mwen fin trese li. Medam mwen yo, mèsi anpil, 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 anpil. Mwen p ap janm sispann di nou mèsi. Mwen remèsye nou pou 1000 abòne a ankò, paske nou kolabore ansanm, nou mete tèt ansanm, nou fè m rive 1000 abòne, mwen di nou mèsi anpil. San èd nou, san sipò nou, m pa t ap kapab rive 1000 abòne. Paske san nou menm, pa gen Nicole 100% natirèl. Pa t ap gen Nicole 100% natirèl. Se gras a nou menm ki toujou gade ti videyo pou mwen, ki toujou abòne, ki toujou pataje. Se nou menm ki fè m Nicole 100% natirèl. Se sa m te pote pou nou apremidi a. Pa bliye Jezi nou renmen nou anpil. Jezi renmen nou anpil e l pa lwen pou l retounen. N ap wè yon lòt fwa, medam, pou yon lòt ti videyo. Tchaw!